Sa k ap fèt tout moun, jodi a m la pou yon tutoriel kote ke m pral pale nou kòman nou kapab, m te kapab di an kèlke sòt, set up chanèl YouTube nou. Lè m di set up chanèl YouTube nan, se pèmèt nou fè tout reglaj ki gen sou li. Pa egzanp, chanèl YouTube sa ke m fenk lanse, ke nou pral pataje tout tutoriel ki genyen sou Grenn Bambou yo ladan. Donk, chanèl lan pale de teknoloji e montaj videyo. Donk, li rele Haiti Tutoriel. Donk, si nou gade la, nou gentan wè m gen yon banyè, e gen yon videyo m te fè kote pou montre, m te kapab di, kapab fè logo gratis e banyè YouTube gratis, e tout lòt sit entènèt yo, Facebook, Instagram. Donk, ou kapab gade videyo sa pou wè kòman m te fè, m te kapab di banyè Facebook sa. Epi, m gen yon logo. Donk, mwen gen yon banyè, m gen yon logo, epi lè ou vin la, m gen yon deskripsyon. Donk, se an kèlke sòt, yonn nan pati, lè nou rele pou set up chanèl lan. Epi lè m vin la, m gen yon playlist ki genyen plizyè lòt bagay ladan, ki genyen de videyo ladan. Epi lè m vini nan akèy la, yon bagay mwen wè, m wè chanèl mwen an, li genyen de mo kle ki apwopriye avèk sa m ap fè a. Donk, se si ke si yon moun tape teknoloji, Facebook, m a di, e tout, et cetera. Aprann sou entènèt, Ricardo Nelson, kòman pou fè montaj videyo, kòman pou telechaje sou YouTube, fè lajan sou entènèt, fè sit entènèt, fè lajan sou entènèt, entènèt an Ayiti. Se si ke l gen chans pou l tonbe sou videyo m nan, sou youn nan videyo m yo, paske, an kèlke sòt, e mo kle m yo, yo, m te kab di nan kategori sa. Pa egzanp, sa se channel tag. Ok? Epi, lè m vini la, m wè chanèl mwen an, li genyen yon deskripsyon. Se chanèl w ap jwenn tutoriel sou montaj videyo e tout sa ki gen rapò ak teknoloji. Se youn nan fason pou itilize entènèt pou aprann, pa pou sèlman yon konsomatè. Donk, moun nan kèlke sòt li parèt sou chanèl mwen, li konnen chanèl mwen ap pale de teknoloji e videyo, e montaj videyo. Epi la tou nan banyè an, li klè ke moun nan wè chanèl mwen an, li pale montaj videyo e teknoloji. Donk, se kòman nou pral, m te kapab di an kèlke sòt, set up chanèl nou an konsa pou l pwòp lè moun nan vini pou jwenn tout detay sa. Donk, premye bagay n ap fè, n ap vini nan personnaliser la chaîne. Ok? La nou wè nou rive la, nou genyen e promouvoir un contenu. Ok? Pour les abonnés. Nou wè nou genyen pour les nouveaux abonnés, pour les nouveaux visiteurs. Donk la, pa egzanp, m kapab ajoute yon videyo ki ap pral pale de sa ki sou chèn mwen an. Ok? Souhaiter la bienvenue aux visiteurs non abonnés à votre chaîne. Donk sa se yon videyo, pa egzanp, si moun nan klike sou yon lyen dirèk sou chanèl mwen an, l ap tonbe sou videyo sa ki eksplike kisa k sou chanèl mwen an. Donk, pa egzanp, ban m chwazi yon videyo ki sou chanèl mwen an deja. M fè back. M pral chwazi yon videyo, m pral chwazi, pa egzanp, promouvoir un contenu pour les nouveaux visiteurs. Pa egzanp, m ap chwazi ajouter bande annonce. Ok, la m di m kapab chwazi yon videyo ki egziste deja sou chanèl mwen an. Pa egzanp, m ap chwazi sa. M fè enregistrer. Donk, depi yon moun vini sou chanèl mwen an, premye videyo l ap wè se sa. Men sa m konseye tout moun fè, se fè yon videyo ki eksplike chanèl ou an pou di moun yo kisa chanèl ou an pale. Pa egzanp, m ap vin la pou les abonnés. M kapab, pa egzanp, promouvoir un contenu. Pa egzanp, m ap vini la ankò, m ap chwazi sa. Pou moun ki abòne deja avèk chanèl mwen an, lè l klike sou yon lyen ki mennen dirèkteman sou chanèl mwen, pa egzanp, si m pataje lyen sa dirèkteman avè l, l ap tonbe la. Lè l tonbe la, l ap jwenn yon videyo ki eksplike l kisa k sou chanèl la. Pour les non-visiteurs, pour les non-abonnés, pour les nouveaux visiteurs, l ap jwenn videyo sa ki eksplike kisa ki sou chanèl la. Donk, kounye a nou fini pou akèy. Ann vini la nan videyo, nou pa bezwen sa, playlist, nou kapab kreye de playlist tou. Ann nou vini nan apwopo. Ok, lè m vini nan apwopo, m wè ke m genyen la ki di m kote ke m mete deskripsyon chanèl la, m te gentan fè sa. M ap vini la, si m poko fè l, m ap pran yon bouton, m ap pran yon ti siy plis ki la. M ap vini la, m ap tape deskripsyon m nan, m ap fè ok. Epi lè m rive la anba la, m wè kote yo di m peyi. Donk, m pako chwazi peyi paske chanèl mwen an poko ase grandi ke sa pou m chwazi yon peyi. Epi la, lè m rive la, l di m lyen. Lyen, pa egzanp, si m gen yon paj Facebook, m gen yon kont Instagram, mwen gen yon kont Twitter, m kapab ajoute tout la. Pa egzanp, kòm se yon chanèl ki afilye avèk Grenn Bambou, n ap fè ajoute, n ap ajoute sit Grenn Bambou an. N ap mete website. Pa egzanp, la m ap mete www.grennbambou.com. Ok? Sa se website nou an. Epi lè m fin fè sa, m ap fè OK. Fè OK. Li afiche la, di website kwen. Si yon moun vini vizite chanèl mwen, klike sou website, l ap voye l dirèkteman sou sit mwen. La se yon avantaj, l ap pèmèt tout moun gen aksè a sa. Pa egzanp, la si m ap mete, m te ka mete pa egzanp, lyen Facebook mwen, m ap chache lyen Facebook la. M vini la. Nan paj, Grenn Banbou. Ok, m ap pran lyen Facebook la la, m ap fè command C. M ap vini nan Haiti Tutoriel la, m ap fè, m ap mete Facebook. Pa egzanp, la li di m titre du lien. M ap mete Facebook. Facebook, epi la li di m URL. M ap vini la, m ap fè kole URL la, m ap fè OK. Donk, la m wè logo Facebook la tou afiche. La, si moun nan vini sou sit mwen an, li klike la, l ap wè mwen voye l dirèkteman sou website. Pa egzanp, si m klike sou sa la, l ap kareman ouvri yon lòt paj, li mennen m sou sit Grenn Banbou an dirèkteman, ok? Donk, si moun nan vin sou chanèl mwen, li klike sou sa, li klike sou website, l ap mennen l sou sit Grenn Banbou an dirèk. Kounye a la, ann nou kite sa. Epi la, si nou gen yon adrès email ke n ap ajoute, pa egzanp, nou kapab fè ajoute yon adrès email. Nou ajoute adrès email ke nou vle ajoute an. Pa egzanp, m gen dwa p ap ajoute, pa egzanp, adrès email Grenn Banbou a, men m p ap ajoute l. Men, si lè m fin ajoute l, m ta fè OK. Kounye a la, nou fini. Epi, si nou pa t gen yon logo sou chanèl nou an, la, se la nou pral klike pou nou enpòte, li kapab di, mete yon logo, mete yon, li kapab di yon, an kèlke sòt, yon banyè sou chanèl nou an. Epi n ap klike mete logo a la, la se pou banyè la. Donk, si m vle, m kapab kreye logo avèk yon background wouj, men ki pa enpòtan, m kite l avèk background nwa, sa pa chanje anyen. Donk, kounye a la nou fini. Kounye a gen yon lòt bagay pou nou fè tou. Pa egzanp, si m vin la la, m ta tounen. Pa egzanp, si m fè accueil, pa egzanp, m prale nan votre chaîne pou m montre nou yon lòt bagay. Pa egzanp, la m wè teknoloji, m wè tout mo kle ki sou chanèl mwen an. Kòman m kapab korije sa? Se pa a chak m pibliye yon videyo m afiche l. Donk, m pral montre nou yon lòt teknik ki se, w ap vini la, w ap vini nan YouTube Studio, w ap klike la adwat sou logo ki afiche chèn ou an. W ap vini nan YouTube Studio. Lè w rive la nan YouTube Studio, l ap afiche konsa, w ap vini agoch, w ap desann anba nèt, w ap klike sou paramèt. Kounye a la, lè w rive sou paramèt, li di w paramèt jenero. Donk la, li mande w inite pa defo, donk w ap kite dola. Epi la, li di non chèn. Sa se nan chèn nan la, mwen m ajoute tout mo kle chèn nan. Ok? Li di m paramèt avanse. Kounye a la, li di m èske kontni sa m ap fè a se kontni pou timoun? Non. E la, li di m se, m te kab di kote m ajoute logo. Souvan lè w ap gade yon videyo, ou wè logo a li sou tout videyo a. Donk, sa se posiblite pou m ajoute l la. Si m ap ajoute l, m ap fè ranplase e m ajoute yon logo. Pa egzanp, la, aksè fonksyonèl. La, se de bagay ke ou pa bezwen aktive. Epi la, lè m vini gen yon bagay ki enpòtan, la di m paramèt de mise en ligne. Paramèt de mise en ligne lan, li enpòtan paske li pral pèmèt nou an kèlke sòt pou a chak fwa n ap pibliye yon videyo, nou pa oblije pral ekri yon deskripsyon. Pa egzanp, sa m ekri la, li rete la, se pa kounye a m ekri l. Lè m ap pibliye yon videyo, otomatikman m pibliye videyo a, deskripsyon sa tou ladan l. Ok? M jis bezwen ajoute tit videyo a, m pa pral bezwen ekri deskripsyon a chak fwa. Donk, ou menm ki konnen ke ou gen sa w ap fè sou chanèl ou an, pa egzanp, sa w ap ajoute Facebook, w ap ajoute Instagram, w ap ajoute sa, w ap mete lyen an nan deskripsyon, epi ou anrejistre deskripsyon sa pou a chak fwa w ap pibliye yon videyo, ou pa pral bezwen ekri videyo, ou pa pral bezwen ekri yon deskripsyon. Deskripsyon nan gentan tou la, ou fè yon travay global. Lè n vin nan paramèt avanse, la li di nou èske ki kategori chèn nou an li ye. Donk, li enpòtan pou nou bay kategori, yon chèn nou an yon kategori, ok? Donk, si pa egzanp nou fè yon chèn se sou, nou kapab di bote nou pale, nou kapab chwazi bote, si se sou mizik, nou chwazi mizik. Donk, mwen menm kòm se, nou kapab di syans e teknoloji, donk, m chwazi sa. M te kapab chwazi yon lòt bagay tou, m te gen dwa chwazi aktyalite politik. Si m se yon chèn politik, m ta chwazi aktyalite politik. Si m se yon chèn, m te kapab di, people, m kapab chwazi sa. Si se yon chèn vwayaj, m kapab chwazi sa. epi animo, fim, eksetera. Donk, m kapab chwazi tout sa yo. Donk, li enpòtan pou chwazi yon kategori pou chèn ou an. Donk, sa se lòt paramèt nou pral fè la. Èske w ap otorize kòmantè? Èske w ap afiche les avis laissés sur votre vidéo? Wi. Epi la, se tout bagay sa nou kapab otorize. Epi la, n ap vini la, n ap nan otorizasyon, sa se kote ke si nou vle, pa egzanp, bay yon moun yon lòt dwa sou chanèl lan, nou kapab fè sa. Epi kominote, la li enpòtan, pa egzanp, la se de mo kle ke ou kapab bloke. Pa egzanp, gen moun ki ka vin anba chanèl lan ki vin di gèt manman. Pa egzanp, gèt manman. Depi moun tape mo sa, l ap tou bloke. Pa egzanp, moun nan kapab di vouzan. Mo sa, depi moun nan tape li tou bloke. Ok? Epi pou n ap di, pa egzanp, gen moun ki renmen di fèmen djòl ou, pa egzanp. Depi moun nan tape mo sa, l tou bloke otomatikman, li p ap afiche. Epi lòt bagay ki enpòtan, nou konn ap gade yon videyo, nou wè moun yo ap poste lyen anba videyo moun yo. Donk, li pa fè sans. Ou kapab fè bloke lè lyen. Donk, si yon moun vin kòmante videyo w lan, li vin lage yon lyen anba l, se si ke lyen an l bloke otomatikman, l p ap pase. Ok? YouTube ap bloke lyen. Ok, sa se tout lòt bagay ke nou kapab ajoute, moderatè, eksetera. Donk, sa nou pa pral antre nan twòp detay, sa yo pa twò enpòtan, ok? Donk, se sa yo nou vrèman bezwen pou nou fè. Lè nou fin fè sa, nou fè anrejistre. Donk, e si m ap pibliye yon videyo, pa egzanp, ban m fè yon egzanp ki trè senp. Ban m fè, pa egzanp, importer des vidéos, sélectionner des fichiers. Ok, pa egzanp, m ap vini sou biwo la, m ap enpòte yon ti videyo trè senp ki rele Filmic Pro, m ap fè sa, ouvri. Ok, videyo sa m pa ka mete sou chanèl la mwen menm, dirèkteman. Nou wè ki sa k fèt la? E, an kèlke sòt, sa li gentan afiche, deskripsyon m nan afiche la. Donk, m pa pral bezwen tape deskripsyon a chak fwa. Ok? Epi lòt bagay ke m fè tou, sou sa tou, se kote ke m gen nan menm sa m fè a, m ajoute de mo kle otomatikman sou chanèl mwen. Paske chanèl mwen an, vi ke m gon sèl sijè, se si ke mo kle m yo ap prèske menm jan. Donk, m gentan seleksyone de mo kle, pa egzanp, menm jan sou Instagram, toujou mete hashtag, donk mwen detaye de mo kle deja ki pre-anrejistre. Se menm jan ke m fè l nan, m te fè l pou deskripsyon, pa egzanp. Si m vini la, paramètres de mise en ligne, pa egzanp, m wè la kote mete deskripsyon. Si m desann anba, m wè tag, donk m kapab ajoute tag mwen yo predefini, ok? M ajoute tag mwen yo avan menm ke, avan menm ke m te kapab di, avan menm ke m enpòte yon videyo. Donk, se yon travay ke m fè, donk ki pran tan a chak fwa ke m ap mete yon videyo sou entènèt. M pa oblije pral pran, pa egzanp, yon pakèt tan pou m ap tape mo kle, donk, eksetera. Ou kapab tape de mo kle ki diferan, pa egzanp, mwen kite plas pou mo kle. Pa egzanp, ou kapab mete 500 mo, 500, e, m te kapab di lèt, donk mwen mete 460, mwen kite espas, pa egzanp, si m ajoute yon videyo pou m mete, de tag ki lye avèk videyo a dirèkteman. M kite yon espas, m pa mete tout 500 kote ke lòt videyo a pa gen okenn posiblite pou m ajoute tag. Donk, deskripsyon an gentan ajoute. Donk, lè m upload yon videyo, m gentan ajoute tag videyo a, ajoute tit videyo a, epi videyo a gentan prè pou l anliy. Donk, m pa ka bezwen a chak fwa fè sa. Donk, an kèlke sòt, se konsa n kapab set up yon chanèl YouTube. E li enpòtan pou nou fè sa, pa egzanp, pou moun ki pral vin sou chanèl lan, pou yo kapab wè kisa, pou yo konnen kisa chanèl lan pale, epi konsa, an kèlke sòt, pou yo kapab rete konekte, si yo bezwen w sou Instagram, pou yo kapab jwenn ou, eksetera. Donk, se tou sa m t ap pale nan videyo sa, kòman pou set up yon chanèl YouTube. So, si gen kesyon, pa bliye poze kesyon, epi pa bliye abòne avèk chanèl Grenn Manbo a. Epi chanèl sa nou fè la, ki se Haiti Tutoriel, n ap envite w silvouplè. Kòm ou deja la, so al abòne avèk chanèl sa, ou kapab, an kèlke sòt, jwenn tout tutoriel ke n ap gen pou nou sòti, paske byento nou gen yon pwojè pou nou pa sòti tutoriel sou chanèl sa. Petèt nou poko konnen, n ap analize pou nou wè kòman sa ka fèt. Men, pwochènman, petèt ke tout tutoriel yo pral poste jis sou chanèl sa, epi n ap kite Grenn Bambou jis pou reyalizasyon videyo espesyalman. Epi, m ap di tout moun babay, n ap kwaze pou yon lòt videyo.